Jodi a fè pèp la 2 jou san prezidan yo Jovenel Moïse. M pa ka tann pou yo lanse jou antèman prezidan an pou pèp ayisyen ka wè prezidan yo yon dènye fwa ankò. Nou pa pral di pèp la sèkèy pa ka ouvri, nou pa pral di pèp la yo pa ka wè prezidan yo yon dènye fwa ankò. Nou dwe pèp la sa, nou dwe pèp la yon konfimasyon. Paske bagay k ap fèt yo la se bagay devan dèyè, nou mete tout moun nan fè nwa. Si se yon anlèvman ki fèt, vini sou pèp la dwat, di se yon anlèvman ki fèt. Paske nou deja konnen Jovenel pa t ap kite pouvwa a, yo vin pran l pa lafòs. Nou ka di l. Men, lè n ap fè pèp la fè makak, n ap fè pèp la fè lago kache, pèp ap arete moun ki tire yon prezidan de la repiblik. Nou voye 10 pèp isi, kankou se yon bagay lago kache n ap fè a. Mesye, bagay yo pa make sense. Nou lèd. Pou gwosè evedman sa ta pase nan peyi a, ou pa panse Kanada, Lafrans, Etazini t ap gentan debake jounalis, pa t ap gen kote pou moun pike epeng? Ayisyen pye blan sa yo m wè n ap fè arete moun nan, ou panse se yo t ap sou pòs sa m wè la? Ebyen, Etazini pa ta bezwen antre nan istwa tou pou yo di se yo te al ede peyi ki pi pòv jwenn moun ki tiye prezidan yo. Jovenel si wap gadem monchè ou fò anpil m felisite w anpil men si w mouri tou tout rèv mwen jojo se pou m wè w yon dènye fwa ankò pale moun ou yo pou yo kite sèkèy la ouvri pou pèp ayisyen ka wè w paske nou anvi wè w anpil map tann ou jou antèman.